Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a m tounen back avèk yon nouvo video. Video jodi a m vin prezante nou, m vin montre nou kòman mwen fè koki m. Nou kapab prepare l konsa tou. Mwen renmen l konsa anpil. Mwen vini montre w li pou kapab eseye. M ap fè li o sòs, men se avèk, kòmsi avèk fas, men fas la se pa avèk vyann, se avèk somon m ap fè l. Kòmsi se yon spaghetti avèk somon. Men mwen ap fè somon an kòm yon fas. Ann swiv avèk mwen, m ap montre nou. Nou konnen engredyan yo, se bagay medam yo netwaye vyann, nou konnen, men mwen m ap fè pa m nan komodo, paske m renmen lè l koup. Sa se ranchero a, nou konnen bagay nou marine vyann. Sa se jugo de limon, sa yo rele ji sitwon an. Sa se mostaza, sa yo rele moutad lan. E sa se poud magi mwen sèvi an. Sa se sòs anglèz, je crois. Sa se piman tabasco, Louisiana. Sa se somon mwen an. Sa se magi, sa se tomat, sa se sitwon pou m sizonnen li. Sa se zonyon, sa se piman dous, sa se kawòt. M ap mete yon ti kawòt ladan l tou. Sa se yon lòt piman ankò pou m ba l ti koulè. Se avèk tout bagay sa yo mwen pral prepare fas mwen an. Mwen pral prepare fas mwen an pou mwen kapab montre nou kòman pou nou fè l. Fòk nou pran san nou lè n ap fè manje pou nou prepare l avèk le soin. Mwen pral rache zonyon, piman dous, zonyon, piman dous, tout piman yo. Tomat, kawòt, zonyon, piman dous, m ap rache tout pou m fè kòmsi m pral fè kòmsi se yon pikliz m ap fè, epi mwen prale netwaye, mwen prale asizonnen somon mwen an pou m desantidi l, m pral jete dlo tout bagay pou m desantidi l pou m kapab kòmanse. Sa se somon mwen an guys, mwen pral grate sa yo pou m kapab retire po yo. Pou m montre nou kòman mwen prepare ti fas la byen gou. Byen gou, mwen renmen grate sa yo, mwen pa renmen fè l avèk li. Ok, mwen pral grate pou m montre nou. Ok guys, sa se somon mwen an. Mwen gentan mete sèl avèk vinèg sou li. Mwen pral rache yo kounya. M ap rache. Se konsa m ap fè l pou l vini fen. Epi apre sa pou m marine, m pral ba l yon bon ti marine. Mwen pral ba l yon bon ti marine, mwen pral rache lòt engredyan m yo an peti de, zonyon, tomat, piman dous, piman pike. M pral rache yo apa nan yon lòt ti veso apa pou m fè melanj lan epi pou m fè kwison an. Sa se somon mwen an, m ap fè l konsa. Ok, mwen pral rache lòt bagay yo lè m fin fè l. Mwen pral rache lòt bagay yo. Ok guys, sa se somon mwen an, jan m te di nou an. Sa se somon mwen an. Sa m te montre nou yo, mwen mete ti kal nan chak. Sòs anglèz, poud magi, Louisiana, moustasa, epi, kisa li te ye ankò? Mwen mete ti kal nan chak. Moutad, sòs anglèz, poud magi, Louisiana, mwen mete ti kal magi, mwen mete vinèg. Ok, guys, sa se li, nou pral bwase yo ansanm pou nou kapab jwenn gou nou bezwen an. Mwen pral bwase yo. Li tou desantidi la, mwen gentan mete tout bagay, se yon bagay ki prepare, m ap jis brase l. Epi sa, epi sa, li menm se fas, se engredyan yo mwen sot rache. Mwen pran yon lòt kiyè. Wi guys, sa se engredyan yo mwen sot rache. Mwen te bliye montre nou òldòp la. Sa se òldòp mwen an, men ni. Se òldòp mwen an. Sa se òldòp, sa se zonyon. Mwen rache òldòp mwen an peti de, zonyon m an peti de, piman dous mwen peti de. Piman dous mwen peti de. Sèlman kawòt la, mwen rape l. Mwen rape l pou l pa parèt twò bout paske fas mwen an p ap rete anpil. sou dife pou l ka kwit, pou l ka byen kwit, pou l pa kri. Sa vle di sa se 4 bagay, se yon melanj de 4 bagay, piman, zonyon, òldòg, kawòt. Mwen pral melanje li avèk fas somon mwen an. Ok guys, mwen pral melanje yo, mwen brase yo. Apre sa m pral mete yo nan yon kaswòl pou li fè yon ti bouyi. Epi apre sa pou m vide li sou makawoni mwen an pandan li sou dife. Sa se sòs anglèz la ki yon ti jan tonbe sou sa. Ok, se konsa m pral fè l. Ok guys, sa se koki mwen an mwen mete nan yon ti dlo tou piti. Mwen pase l kòmsi lè w ap pase l nan sòs. Men m pa fè sòs la konplè. Mwen mete ti kal magi, ti lwil pou l pa kole. Epi mwen pral pase fas mwen an nan kaswòl. Epi pou mwen fè melanj lan. Mwen mete l konsa. Mwen pran tan avèk li konsa pou nou ka byen konprann e pou l pa kole tou. Mwen toujou fè l konsa. Jan nou wè m montre nou li an. Jan nou wè m montre nou li an, lè m ap fè l. Nenpòt lè m ap fè l, se konsa m pran le tan pou m fè l. Dayè m pa kwizine rapid pou m kapab byen pran san. Ok, sa se li menm. Sa se li menm mwen mete. Sa se kaswòl mwen an k ap cho. Ok guys, men fas la. Jan nou kapab wè a, mwen te montre nou tomat la, mwen pa mete l. Mwen te achte l byen di pou m te ka fè sa m ap fè a. Donk li pa rete di. Kèlke jou gentan pase. Men lè n ap met tomat la, fòk nou rache li an peti de e pa rache li twò piti pou l pa nik fonn, pou l pa nik fonn nan sa n pral fè a. Jan n kapab wè, m pa rache zonyon m nan twò piti. An peti de li ta sipoze pi piti, mwen pa rache li twò piti. Mwen rache li yon ti jan gwo pou l pa fonn, paske nou konnen zonyon avèk tomat se dlo yo ye. Mwen pa rache l twò piti. Kaswòl mwen an deja ap cho. Mwen pral mete ti kal pat tomat nan kaswòl mwen an. Ti kal pat tomat nan kaswòl mwen an. Epi pou m kapab kontinye. Si ou vle piman, ou kapab mete piman a volonte, men mwen pa renmen nan anpil piman. Yon ti piman lejèman. Li gentan prè la, se nan kastwòl la li rete pou m pase l, pou m kapab fè kwison. Ok guys, pral montre nou li nan kastwòl la. Wi guys, mwen pa mete tomat lan paske li te twò mou. Lè n ap mete l nou menm, fòk nou rache li an peti de. Nou dwe rache li an peti de. Nou rache l an peti de, menm jan avèk òldòg, piman dous, zonyon. Nou fè yon melanj. Kòm tomat mwen an te deja di, mwen kite l pou m fè yon lòt fason. Mwen kite l pou m fè yon lòt bagay. Mwen pa mete l, men nou kapab mete l. Èske nou wè jan l bèl? Èske nou pa anvi manje, mes amours? Vini. Men mwen, li fè bouch mwen kouri dlo la, m ta manje l. M jis santi m ta manje, guys. Sa nou wè? M ap voye ti kal pou nou. Fòk nou al fè l, mes amours, lè nou wè yon resèt, fòk nou fè l epi pou nou di kisa nou panse. Èske nou wè jan l bèl, guys? Li fè m anvi manje l. M pral montre nou kòman li ye nan kaswòl la. Ok, guys, sa se pat tomat mwen an avèk lwil mwen an sèlman avèk ti dlo. Mwen tou mete ti dlo m ap bezwen an. Mwen tou mete ti dlo m ap bezwen an pou m pa al nan mete dlo sou fas mwen an. Nou wè jan pat tomat la wòz, li gen bèl koulè. M pa ka sèvi avèk sa ki pa gen koulè yo. Sa depan de gusto nou. Sa depan de gusto nou. Si nou renmen sa k pa twò wouj, mwen se sa k wouj ki gen bèl koulè a m renmen. Konsa, mwen tou mete ti kantite dlo m bezwen an pou m pa al nan vide dlo nan fas mwen an. Se konsa pou m pa vide dlo nan fas mwen an. Ok. Mwen pral ajoute fas mwen an. Mwen pa mete anyen ladann ankò apre pat tomat, dlo, lwil paske fas mwen an gen anpil bagay ladann. Lè m fin ajoute l nan sòs la, m ap goute l pou m wè sa l manke. Men pou kounye a, m pa mete anyen ladann. Mwen pral mete fas mwen an avan. Ok guys. Ok, mes amours, men ni. M pral byen fè l pran sòs la la, byen rantre l ladan l. Pou n kapab wè kisa li manke apre n fin goute l. Byen fè l rantre ladan l. Byen fè l rantre. Apre pou m goute pou m wè sa l manke. M ap byen pase l ladan l. Ok guys, li gentan ap bouyi la. Li gentan ap bouyi la, m ap kite l fè yon ti bouyi tou piti epi apre pou m mete li nan koki mwen an, manke di spaghetti. Sa se koki mwen an. M pral jis kite fas mwen an fè yon ti bouyi tou piti, epi apre pou m vide l nan spaghetti m nan pou m melanje l. Mwen p ap mete l sou tèt koki an lè m fin, lè m pral sèvi l. Mwen p ap mete l sou tèt koki an pandan m ap sèvi l, m ap mete l, m ap tou melanje l. Ok guys, fas mwen an ap bouyi la, talè konsa m pral vide. L ap bouyi, l ap bouyi, l ap bouyi. L ap bouyi guys. L ap bouyi, l ap bouyi, mwen pral vide l. Mwen pral melanje l. Ok guys, mwen gentan santi m ta manje l, mwen renmen lè m fè l konsa. Mwen pral melanje l guys. Ok. Se te tout ti videyo sa m te pote pou nou jodi an. Mwen swete nou te enjoy ti videyo a. Kite yon kòmantè pou mwen pou di m èske li te bon, èske ou fè l. Li vrèman bon, mwen renmen l konsa. Li deja fè bouch mwen ap kouri dlo la. Mwen pral vide l nan spaghetti m nan, mwen bwase l, epi pou m sèvi l. Mèsi a ou menm ki t ap gade l. Si ou poko abòne, m ap mande w pou abòne paske.